Petyonvil ap rejwenn yo Palè Nasyonal. Jòj. Paske pakou a, n pa vle yon pakou long, nou vle yon pakou trè kou k ap pèmèt ke tout moun rive avèk tout enèji yo devan Palè Nasyonal. Byen si. Se sa l ye la, se sa l ye la, e sa k fè w wè n pase Dèlma 42 pou nou rive devan Palè Nasyonal avèk tout enèji nou e nou mande moun Petyonvil, moun Kafou, moun tout kote rejwenn nou. N ap rive devan Palè. N ap rive Channmas, paske Channmas gen anpil, m te ka di w, espas. Sa vle di pèp la pral layite kò l Channmas. Nou pral layite kò n Channmas oubyen? Nou pral layite kò n Channmas. Dakò. Dakò. Jòj. Enpresyon, wi. Wi, e kesyon m ta pral poze w, m t ap di w pou te mande senatè a pou nou. E nou tout konnen fowòm ekonomik sa a, e wòl li anndan peyi a, se finanse tout ekip tèt anba. Bon, nou gentan kite Alo? espas kote senatè yo ye a. Ok, ok, pa gen pwoblèm, Jòj. Nou gentan kite espas kote senatè yo ye a. E kounye a, nou pral gade èske moun yo ap fè veritableman nan 42, piske kote m te ye a, mwen pa t nan tèt manifestasyon an. Mwen pral gade èske veritableman moun yo ap rantre nan 42, piske te deja gen yon bon pati moun ki yo menm te deja kite espas 42 a. Te deja kite espas 42 a. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, Jòj. Talè, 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 talè. E nou pral kòmanse nan rantre 42 a. Wè, sinon, e nou al, e poutèt sa m mete l. Nou ap rive nan rantre 42 a la. Pou n gade èske modòd sa respekte. Èske modòd sa respekte? Fòk nou di w, moun yo kontinye ap moute e pou yo pran direksyon Petyonvil. Pou yo pran direksyon Petyonvil, gen kèk grenn motosiklèt, motosiklèt nou kab di ki te deja angaje 42 a. Gen kèk grenn motosiklèt ki deja angaje 42 a. Deja angaje 42 a. Men, yon bon pati nan moun yo, m ta kab di w majorite moun yo, yo kontinye moute sou Dèlma. Yo kontinye moute sou Dèlma, men gen motosiklèt ki te deja angaje 42 a, e nou wè gen lapolis ki ap rantre nan 42 a, ki ap rantre nan 42 a kounye a. Lapolis ki ap rantre nan 42 a, se yon bakòp polisye administratif Dèlma ki imatrikile. Ey, yo bare m la. Imatrikile 2 1-20 390, se yon pikòp blanch ki ap rantre nan 42 a. Èske gen konsansis pou yo tounen, pou yo ale Petyonvil? Oswa mwen di w moun yo kontinye ap moute, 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 yo kontinye ap moute. Gen moun ki te rantre deja nan 42 a nou wè ki ap kase tèt tounen. Ki ap kase tèt tounen. Donk modòd senatè Garcia pa kenbe oubyen l pa aplike, moun yo, yo ap moute nan sou wout Dèlma a, yo pa rantre nan 42 a. Anpil ki te gentan rantre nan 42 a nou wè yo ap rebrouse chemen, yo ap rebrouse chemen pou yo pran chemen inisyal yo te genyen an, ki se moute dwat vè Petyonvil. Se sa ki genyen kounye a la, nou kapab di kòm reyalite nan kafou 42 a, Meri Nò Mèsye, Dener Ceton. E sa, se senatè Cassy ki anonse y ap antre nan 42 pou yo diminye pakou a, pou yo ale vè Channmas. Men yo pa, modòd sa pa respekte. E fòk nou di w se pa premye konfizyon ki genyen sou pakou a. Te gen deja yon konfizyon nan nivo Kafou Ayopò, kote gen yon gwoup moun ki te deside yo menm se pa Nazon pou yo ale, e majorite manifestan yo, yo menm, yo te estime se Petyonvil y ap moute, e se menm ka de figi a kounye a la, nan nivo 42, majorite manifestan yo, yo se direksyon Petyonvil yo pran, yo pa rantre nan 42 a. M pa konn si w genyen kesyon. Non, mèsi anpil Jòj, mèsi anpil. Mwen resevwa yon nòt la tou de Conférence Épiscopale d'Haïti, Conférence Épiscopale d'Haïti ki gen yon nòt tou ke l fè sòti. E ou konnen li menm yo plis evèk yo, e gen plizyè la ki siyen l. E anpil, anpil evèk la, m pa bezwen site non tout, mezanmi, m wè 2, 4, 6, 8, 10, 12, Se tout 14, kolèj 15, episkopal la ki siyen. Wi, ki siyen li. Donk, m pa pral li tout nòt la, li long anpil. E yo fè anpil konsiderasyon, yo deplore sitiyasyon koripsyon andemik lan. Alò, m ap pran gran tèm yo. Premyèman, yo deplore sitiyasyon koripsyon andemik, yo deplore sitiyasyon sosyo-ekonomik katastwofik, e yo deplore sitiyasyon denstabilite politik makab, e yo rive la, yo kòmanse nan egzòtasyon an, yo fè egzòtasyon kounye a, e se la m ap fè yon lekti pou nou. Li di, l'heure n'est pas au règlement de compte, mais bien à la reddition de comptes. L'heure est au changement, un changement réel, radical. Sa to e kounye a wè sa? Wi, atande. Wi, ou konnen, ban m di w, eskize m, m salye oditè yo. Byenvini, DG. Nou pa gen tan pou moun sa yo. Ban m di w, le pourquoi. Excusez-moi, je profite pour saluer Saint-On et je salue Mérinor et toute l'équipe d'hier soir là. Mwen, mwen, Wi. Ou poko wè. Se oditè yo ki voye l mwen. E oditè ki te voye 12 tòk mayo ki make Mèt Morin, DG a, voye m mwen ankò. Pral voye 7, wi. E m ap bezwen w pou kontra lekòl la, m tou di l an dirèk. Oditè ki te voye mayo bode yo, e rantre an kontak avè m lè Jovenel fin ale pou nou kapab, pou ka gen yon nouvo kontra pou enstitisyon Sè Mounici. Ok, DG, trè enpòtan. Ban m di w, eskize m, wi, DG. Avèk kolèj Jean-Jacques Rousseau. DG, ban m di w, li, Lena ap soufri lontan, li gon bagay l ap sinyale la. E ann ale a Lena. Lena, kòman sa ye, Lena? Osèl, nou pral nan analiz mwen menm, ou menm Senton, Mérinor, sou nòt Tenèl l ap jwenn nan la. Ekonomik la. Ban m antre anndan, m ap ba w mikwo sa. Wi, Lena, Lena, kòman nou ye? Wi. Se yon jounen satisfaksyon total, yon jounen satisfaksyon popilè. Pèp la pran lari nan tout peyi a, e pèp la mande demisyon Jovenel Moïse, pèp la mande pwosè Petro Caribe. Samdi 18, lè mwen t ap kòmanse pwosè Petro Caribe, anpil moun te panse se te yon blag, e se sa mwen t ap fè. Jodi a, se pèp la, se pèp la k ap deside. E li klè, mesaj la pa gen manti ladan l. Nan yon peyi pòv, nou pa gen lopital, nou pa gen lekòl, nou pa ka ranmase fatra Pòtoprens, nou pa gen kamyon ponpye, peyizan yo abandone, jèn yo nan mizè, yo pa jwenn travay, yo pa gen lajan nan pòch yo, nou pa ka aksepte kèlke gason avèk fanm pran lakou pase 4 milya 200 milyon dola ameriken. E pwosè a ap fèt, e jodi a Jovenel dwe demisyone. Menm jan Jovenel Moïse te fè Wilson Laleau avèk Yves Germain Joseph demisyone paske non yo te soti nan premye rapò Kou dè Kont la, jodi a nou mande l fè menm jès la, bay demisyon l. E li klè, pèp la p ap kanpe nan wout, Jovenel Moïse oblije demisyone, Konferans Episkopal, Legliz Katolik pran pozisyon. Jodi a se pèp la ki nan lari, se pèp la ki chèf, se pèp la ki konn kote l prale. Depi pèp la la, se li menm ki pran kontwòl sitiyasyon an. Frè Lena. Wi, mande, mande, mande Mèt André Michel. Ok, ok. Ok. Pou kounye a la gen kawotchou k ap boule, foul la ap kontinye monte o nivo Petyonvil. E fò nou di w, nou remake Mèt André Michel, nou pa wè menm tèt yo lòt manm opozisyon an, savwa Valère Papin, Jérémie Blanc, ki nan DPP Jòj t ap pale avèk yo. Men pou kounye a la, se avèk Mèt André Michel nou t ap pale. Nou pa remake prezans lapolis nan perimèt kote m ye a la. Ok. Men pi pre legliz Altagras la, nou pa remake prezans polisye yo jiska prezan. Frè Lena, raple kote w ye a, raple kote w ye a pou nou. Mwen pi ba legliz Altagras la. Ok. Mwen pi ba legliz Altagras. Wi, mwen bon jan, bon jan makèt la, bon jan makèt ap boske devan legliz Altagras, men anfas legliz Altagras la, gen kawotchou ki ap boule kounye a la, men tout bagay ap byen dewoule, men nou pa wè prezans polisyè. Ok, Dakò, pa gen pwoblèm, frè, n ap pwogrese pou nou toujou. Gen Luni, Luni ki sou liy nan. Luni, nan ki zòn ou ye, ki nouvèl? Kenel, la nou o nivo de Dèlma 75, kote yo te fè yon ti kanpe, n ap pale de branch manifestasyon sa, ki li menm te devan, epi yo te fè yon ti kanpe la, yo deja ap monte la, yo kite Dèlma 75, yo ap pran nan zòn Ponp Nasyonal la, e nou wè tout pankat yo jwenn sou wout yo Denel, depi se pankat ki fè tanbou an play wout yo, yo retire yo, vide yo atè, mete gaz sou yo, mete dife sou yo. La se o. nivo de Dèlma 75. Ann fè yon ti deskripsyon pou lè n rive nan zòn Dèlma 44 bò legliz Altagracia, nou konnen la, se gen yon mès Watson fò ti soufri, Watson fò ti soufri talè. Ebyen, gen mès la ki ap selebre, men nou wè gen kèk moun ki legliz la, ki yo menm, baryè prensipal legliz la li fèmen, se vre, men gen de moun ki kanpe, ki ap gade manifestasyon ki ap pase la, se moun ki anndan legliz Altagracia ki vin nan mès. Men w ap wè manifestan yo ki ap rele yo, ki ap envite yo vin patisipe pito nan manifestasyon sa pou yo kapab pi byen priye. E la, nou remake toujou kalantimo a ki nan manifestasyon an. Nou deja nou menm, n ap kite Dèlma 75, n ape monte la nan zòn Dèlma 77 e sèt manifestasyon m te di talè a, branch moun sa yo ki yo menm te deja devan, yo lajman devanse nou la, nou panse yo, bon, wi Denel yo gentan kite epi bon, sa se branch ki devan, pa bliye nou di w, gen anpil motosiklèt ki nan manifestasyon an, yon manifestasyon n ap raple ki ap dewoule de manyè pasifik, e tout sa yo jwenn sou pasaj yo Denel, yo mete l nan lari a, yo jwenn kawotchou yo mete, yo jwenn playwoud yo mete, yo jwenn wòch yo mete, dèfwa yo menm ap eseye bare Carlos Simon an 1-00191, men w ap jwenn lè yon gwoup fin bare Carlos Simon an pou l pa pase, gon lòt gwoup Denel ki retire barikad la. La nou nan zòn BNC a Denel, n ap moute, yon manifestasyon n ap raple ki ap dewoule toujou de manyè pasifik. Vwala, mèsi anpil Luni. Nou pral jwenn Watson, ann pran Watson, ou voye l ale la. Alo Watson. Anpil, n ap salye DG Moe, n ap salye Merinò, n ap salye Dener Ceton e tout kolaboratè ki epapiye enpe patou atravè tout peyi a pou transmisyon gran manifestasyon e pwotès sa. E fòk nou di DG Moe, la nou nan kafou antre Simon. E gon on branch manifestasyon, gon dezyèm branch manifestasyon M sot wè l talè a, k ap soti Site Solèy. K ap pase anndan Fele Simon, yo pran direksyon Kafou Ayewopò. E fòk nou di, nou te Kafou Jeneral Batay, e de Kafou Jeneral Batay a nou te pran direksyon Kafou Ayewopò. Anpil kawotchou, anpil kawotchou. E te gen barikad enpe patou e si tout lawout de l'aéroport. Men kote nou kanpe la pou le moman, nou nan kafou nan antre Fele Simon, kote yon kantite moun ap soti e Site Solèy, yo pran direksyon Kafou Ayewopò, anpil motosiklèt, anpil motosiklèt, e nou wè de moun avèk, m pa konnen kèl tip de jilè, se jilè wouj, e ki gen de tach jòn. Donk Site Solèy, moun sot Site Solèy. Wi, Site Solèy. Osè, se manifestasyon la nan kontenè n ap vini. K ap sot anndan, sou wout ayewopò. Moun yo ki antoure, moun yo ki antoure, nou ba resevwa avèk yon zanmi, avèk yon mayo tou de blan, l ap mande kot kòb Petro Caribe a, avèk yon kòb, yon kòb ki nan kou l. Zanmi, ou se li k ap fè. Jovenel, moun pi Jovenel, fwa sa a, jou kontwole, nou pa bezwen pale ankò, se depite ki te pale a pou nou, paske nou menm, fwa sa a, nou pa nan Jovenel la ankò, pa Jovenel se tiye l ye, se yon kidnapè l ye, l ap tiye nou, sa fè nou menm nou pran lari a jodi a, pou nou mete depa Jovenel san kondisyon. Nou soti se N ap mande a repòtè nou yo pa rete sou sa Dèlma sèlman, nou tout ale nan zòn kriswa tou, wi, epapiye kò nou, paske gen plizyè ti gwoup. Osèl, kote m sot rive, sa Sentò ap di enpòtan. Tout kote m pase maten, chaje. Gen kafou tou, kafou gen manifestasyon. Zòn kriswa, yo di m gen manifestasyon k ap soti sou kriswa pou tonbe sou Boudon. Donk, Lena fon rive la pou nou, omwen n a gen ide kòman sa. Ann ale, Watson. Wi, Mèt Morin. Wi. Nou gen yon lòt zanmi ki avèk nou la, se Gana, ki Mete Gana an dirèk. Manifestasyon ki soti anndan Site Solèy k ap pase anndan Pele Simon k ap pran direksyon Kafou Ayewopò. Gana ou sou Zenith FM jodi a. Nou salye tout oditwa Zenith FM nan. Se kòm akoutimé e son abitid pou nou nan tèt manifestasyon k ap soti Site Solèy la pou n sòti. Nou gen plis de depi sou gouvèneman Martelly n ap fè sa. Se nou menm ki gen angajman pou n met site a deyò, ikonpri lòt jèn, lòt òganizasyon, Louis Malichis, Louis Paul Vanel, on divès jèn gason ki devwe pou goumen kont sistèm sa. Fwa sa a, pèp la p ap piye bagaj. Fwa sa a, pa gen obstak, pa gen difikilte. Nou detèmine e nou dekrete lapèmanans pou n mande depa Jovenel prese prese. M wè gen plizyè moun ki anndan manifestasyon avèk dè jilè. Èske se yon mouvman imite de la France, le mouvement des gilets jaunes? Non, se lwen de la, se lwen de la paske majorite kòb la pa nèg yo di yo pase an chantye, nou menm nou met inifòm jile a pou n idantifye nèg yo, kote gon pakèt chomè ka jile tou. Paske yo revele majorite nan kòb la pase an chantye, se. pou sa nou pran inifòm sa pou nou di nèg yo konsa, nou menm nou se son dè chomè ki met jile nan men nou, ki bezwen travay, nou pral dèyè kòb la. Se sa, se sa. E Watson, mèsi. Kontinye avèk branch Site Solèy la. Au moment opportun, rele pou nou mete w an dirèk. N ap rantre Okap avèk Ezayi. Ezayi la, Assad fò ti soufri sou liy nan. E Assad gen yon bagay trè enpòtan. Non, nan lari a pou yo ale. Nan lari a pou militan yo, nenpòt ki lari pou yo ale, Morin. Se pa nan radyo pou yo rele. Nan lari a, y ap pran reyaksyon nan lari a. Misye nan lari a. Enben, l ap jwenn repòtè yo. L ap jwenn repòtè yo. Alo, Assad. L ap jwenn repòtè yo. Alo, Assad. Assad. Assad ap jwenn repòtè yo, Morin. Assad ap jwenn repòtè yo. Alo. Wi, Assad, ann ale rapid, paske repòtè yo nan lari. Operasyon Sezam! N ap salye w Morin, n ap salye tout estidyo a. Jodi a, li klè, pa gen wout pa bwa, il faut que une fois pour toutes, nou fini avèk sa k ap pase anndan peyi a. Jodi a, n ap lanse operasyon sezaryèn. Operasyon sezaryèn nan vle di, pitit sa a, li nan vant lontan, kouch nòmal pa ka fèt, gon grenn solisyon, se fann vant, foure men.